Mesye Ken, gon moun m tande nan marye a wi, eseye al gade pou wè kiyès. Ah, ebyen pa gen pwoblèm papa. Patwon, mwen sèten se Jerry. Jerry? Wi. Èske li pa randevou ak Jerry? Oh, vrèman. Se an reta wi, eseye fè l antre non. Bon, sòti wi. Ebyen pa gen pwoblèm patwon. Oh bèl bòs mwen, sa gen la? Sa gen la monchè. Kòman w ye? Apa nou. Chita non. Sa fè lontan wi frè pa m. Ah. Sa gen te, sa gen te. Mwen anreta wi, m pral sòti epi m te di m w ap vin jwenn mwen lontan sa. Sa k pase zanmi m? Apa nou. Sa kote mwen, sa gen menm? W ap fè gwo nèg? Sa k pase? Chèche m vin chèche. W ap frape medam yo di wi la. Wi bro. Di m non, sa k pase? M ap fè yon ti rechèch la. Sa k pase? Bay vin sou la frè m. Bay. Pa di m bagay pou kè m rete non frè m. Monchè, yo ou konnen bòs mwen, patnè m ou ye, ou konnen m pa ka kache w anyen. Tande non frè pa m, lòt jou m al nan yon tounaj menm, m rankontre yon bèl grenn fanm, yon bèl fanm nwa, fanm koka. Sa k pase? Ki bò zonbi w rankontre a non, jan w ap esplike m la? Ah monchè, ki bagay zonbi sa menm? Ban m non, ban m non. Sa k pase? Ou manje kò m? Zonbi ta pale nan men. Sa k pase? Di m non. Oh! Kounya, m pran nimewo manzè, epi tou, lè pawòl la kòmanse tonbe, aprè sa, n al nan otèl. Pandan w rankontre avè l menm moman an? Sa vle manzè te pi. Enben ou menm, kisa l ye la a? Menm kote w rankontre avè l la, ou tou al nan otèl? Ah monchè, m di w telefòn. Enben nou te renmen deja. Ah. Sa vle manzè te renmen m, m pa t konnen. Manzè te sou nan lari a oubyen li tou sou pandan w rankontre avè l ou di m tou al nan otèl avè li? Ah bon sa pa bagay sèl. Sa k pase? Sa w, lè w rive sa w jwenn? Di m non. Ah monchè. Gade, lè m rive nan otèl la baz. Just 3 moun la epi byen tranpe. Ayayay, m kraze koulè m. Bagay la fè m seke. Ayayay, byen pase. Kisa? Epi fanm nan di. Wouch papi! Ou konprann? Byen kraze. Menm moman ou rankontre avè l la wi. M ka ba w foto wi. Ban m montre m foto monchè. Montre m pou m wè kòman w t ap byen pase. Montre m foto oubyen videyo. Tèlman manzè, wè. Menm mwen menm mwen m ka di fò kraze tou tèlman manzè anfòm. Ou apèn rankontre a yon moun, monchè m pa nan jan de bagay sa yo, mwen m eseye chèche konn kiyès moun nan ye avan ok. Ou kenbe menm abitid depi lontan m konnen w genyen an. Kisa? Ezekyèl Tony! Wi patwon! Vin jwenn mwen. Men mwen. Baton m gen dèyè yo sa ki gwo a pran pran vin avè l mwen. Oh poukisa la? Poukisa patwon? M voye w ap mande poukisa. E pa mwen ki voye w? Enben ok patwon, pa gen pwoblèm. M voye w ap mande poukisa. Ou pral baton mayi? Vin a baton an pou mwen, ou pa bezwen konnen. Oh, sa fè la, frè bòs. Monchè poze w tande papa. M voye chèche yon baton wap di m sa k pase bèl bòs. Rete pa la w ye, ou pral wè sa k pral pase. Oh, montre w foto. E foto moun sa w te di m ou kraze ou apèn rankontre avè l la. E mwen konnen l? M poko konnen l. M pral konnen l talè. M poko janm konnen l non. M pral konnen l talè. Jesus! Tony! Wi patwon! Oh, dat sa? Fòk vini wi. Hello! Ou jwenn baton an Tony? Hello! Dèyè a m di w wi, e pa ti piti an sa k pi gwo a m di w wi, w ap di w poko a. Sa k pase? E ti sè m wi. Ou pran ti sè m wal kraze w ap mache fè tout moun konnen ou kraze ti sè m, epi kounye a w vin di m ou kraze ti sè m, ou pral konnen sa k pase. Ou pral konnen sa k pase sa e ti sè m li ye. Ou pral konnen sa e ti sè m li ye, ou pral konnen. Kot Ezekyèl! Ezekyèl kot baton an? Ou pral konnen ou poko janm gen twalèt. Ezekyèl! Poko wè non patwon. Sa k pase w poko wè l la? Bon baton dèyè a ou poko wè l? Sa k pase w? M ap chache l patwon. Vin fèmen baryè a mwen piti. M pral fè misye konn kiyès yo rele Roro a. Ok? Patwon kòm m pa jwenn baton m pote sa. Sa w vin avè l la? Fè bwa kale sou misye. Bwa kale! No, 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 no.